M kwè pèp la ki t ap tande w tou pou yo wè si m ap byen reponn avèk si m ap mal reponn. Paske m gon fanatik k ap tande m, fò m pote bagay santi bon pou yo. Sou dosye ke w poze Bwa Kale a, se sèt yn bèl kesyon pou tout pèp ki renmen bèl bagay. E lè nou te kapab di Mateli, nou toujou di menm premye minis la. La ou pa menm bezwen al yon bagay ki pi lwen. Poukisa w wè yo fè banyè politik sa a yo mete caricom 7 tèt sa a? Se menm phtk, menm koulèv 7 tèt la, koulèv 7 tèt sa a, se menm G9 fanmi alye manyen yonn manyen tout la. Se detache yo pral detache tout bandi yo ankò. Yo pral retounen lage yo nan lari. Kounye a pèp sa deyò nèt atò. Èske w wè sa m di w la? Kounye a yo pral rete a sèl ti pèp Pòtoprens la. E men sa k te Pòtoprens yo, Bwa Kale menm wè yo an pèsonn, pa gen anyen Pòtoprens ankò. Paske tout bagay kraze nèt. Se mwen menm m ap gade nan lari a, e sèl bandi yo m wè k ap mache. E nèg y ap mache avèk yon, m ap gade yo nan je, nèg y ap mache san espwa, y ap mande kilè y ap fini a batay sa a. E pandansetan yon batay ki fini deja. Kiyès k anfas nou? Hum? Nou te di se Ariel ki te tèt pwoblèm nan. Ariel bay peyi a. Men, Caricom 7 tèt sa, kòman l moute nan vizaj nou an? Se sa a mwen m ap poze kesyon, gwo otorite k ap reponn yo, reponn mo sa a. Sa e Bwa Kale k pou fè yon mirak ankò la? Kounye a m al fè yon lòt masak fèt Pòtoprens ankò la? Jan m te kanpe m te di pou yo ban m, pou Ariel ban m lendi, madi, mèkredi, jedi pou l ban m peyi a. M di si nou pa vle m ap entèpele menm masak sa ale Pòtoprens fè yon masak sou peyi a. Yo wè l fèt vre. Masak la fèt, komisarya boule, lopital boule, tout boule, tout kraze. Nou wè gen mirak. Bon kounye a menm min mèt kwaze avè mèt agwe. Kounye a m pral tire grenad, m pral tire bonm. Kounye a lè sa sa pral di m. W ap prezante nou e mèt agwe. Wi m pral de yon ti dlo, m pral de yon ti dlo, nou mèt pale, m ap tounen sou radyo a. M pral de yon ti dlo. Ou akonpanye, ou akonpanye Bwa Kale. Pou kiyès ou ye, kote w sòti. Y ap poze w kesyon. Mèt Agwe, ou akonpanye avèk Bwa Kale jodi a la, ou nan kanal Rivyè Masak. Di nou kote w sòti, ou se moun zòn nan, pale avè nou. Bon, mwen se Wisly Céant, se la fanmi Céant, se Nyatine Céant. Mwen se Gonaïvien. E mwen, sa k fè yo rele m Mèt Agwe, e se yon espri ki chwazi m ye, espri anba lanmè, tout moun konnen l. E li menm a la sirèn, rèn la sirèn, yo mache ansanm. Bon, mwen menm, mwen pa moun Wanament, men kòm se Ayisyen m ye, mwen se moun Wanament. Ou pa konprann? Sa vle di, yo toujou di w kote manman w fè w, kote l pouse w, se la w moun. Menm ke manman m li pa pouse m isi a, men mwen menm atravè patrimwàn nou, m se moun Wanament. E mwen menm, mwen kwaze a Bwa Kale sou kanal la, men mwen menm pa t gen objektif pou m te vin isi a, pou m te pale de seri de bagay, non. Mwen menm mwen t ap kite peyi a, paske peyi a pa t, li pa t, malgre tout sa ke m eseye fè, malgre, ou konprann, epi pa janm gen yon senserite, yon konsyans Men dyab la w ap kite peyi a. Mwen te deside antre nan peyi vwazen ki se an Repiblik Dominikèn. Nou p ap mete yo deyò. Bwa Kale ap pran tout. E vrèman vre, li pa t nan plan Bondye, li pa t nan plan Espri a, men sa te nan plan m, m te gen vrèman, m te konsantre m, konsantre m, m te reziye m. M te reziye m, m te abandone tout sa ke mwen te fè nan Pasagwe. E mwen menm, m se yon nonm ki vrèman mistik. Ki vrèman mistik. Men mistik yo, yo pwisan. Ou se nèg Gonayiv? Wi, m se nèg Gonayiv. E mwen salye pèp Gonayiv k ap tande m la tou. Tout sa ki nan dyaspora, nou salye nou. E nou salye timoun yo. Nou salye tout kalite moun nèt. Pòv, malere, avèg, nou salye tout. Ann kontinye non, ou vrèman mistik. Voilà. Yes, mwen menm mwen se yon nonm mistik, paske mwen se yon chwazi. Mwen se yon eli. Fò mande konbyen abòne k ap tande w la. Mwen se yon eli. E jodi a, si m nan kanal la la, gen yon rezon pou sa. Men mwen menm se wè m wè l. E vrèman vre m pa t deside antre. Malgre m te fin rive nan yon etap ki vrèman di, mwen te tande yon vwa ki di m retounen. Men, retounen m nan, se retounen nan peyi m, ki se vil de Gonayiv. Men sa pa t nan plan espri a. Plan espri a, li gentan la, e l sitiye la, e se yon misyon l vin fè. Lòske misyon an fini, w ap wè tout bagay nèt ap etabli. Etabli nan plas li. Lè m di m se mistik la. Epi nou tout chita lakay nou. Eskize m. Lè m di m se mistik la, se pa pou m fè moun pè. Se pa pou m fè moun abi, se pa pou m eksplwate moun. M s on mistik, sa k fè yo chwazi m, se pou m ede peyi a tou. Kèlseswa yon moun ki eli atravè mistik la, sou le plan vodou, ki pa bay patisipasyon pa l jan l ka bay patisipasyon pa l la sou le plan mistik, w ap wè moun sa li pral jije, li gen yon jijman pa l apa. E pa lè l mouri non. W ap wè fanmi moun sa p ap janm ka kòrèk toutotan l ap gen yon pitit ke gen dwa mouri. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Sa vle di ke mwen se yon nonm mistik, se pou m ka ede peyi. Ok. Ebyen, jiska prezan la, pandan w nan kanal la, m panse ke atravè sa w di an, ou kapab ede nou, e an kèlke sòt. Jiska prezan, gen yon fè nan kanal sa ki mete yon tabou e pou pèp la, e kote ke nan moman konstriksyon kanal la, Repiblik Dominikèn deside vin enstale yon sen e laba, sen Altagracia. Etan mistik, etan òm mistik. Yo, m te pale sou sa. Men sen an, li menm sen an lòt bò a, men li di jwenn pa l la anba la, men deja. Ok, ok. Bon. E byento w pral wè sen sa, n ap fè dlo a pran l. An nou reponn non kòm Agwe ou menm ki kwè nan mistik. Sa w wè de enstalasyon sa? Bon, mwen menm wè chaplè sa n ap gade nan kou m nan, m p ap sere moun non. Gen bagay m ka pataje, gen bagay m p ap ka pataje, gen bagay m ka pataje avèk nou. Pou m mete tout moun nèt okouran. Wè chaplè sa, nou ka gade l byen. W ap wè dèyè l, nou ka gade l byen. E anvan mwen te vin isi a, Mezanmi pèp la, m pa yon ti bagay met nan vant mwen. Mwen t al benyen. M fin tande dosye mèt Agwe yo. Non monchè, mwen depi e pou grangou mèt Agwe. Eskize m wi. E wè chaplè sa nan kou m nan. Pandan mwen plonje nan lanmè a. Depi m plonje, men m al tonbe sou yon bagay anba lanmè a. Lanmè nan ki zòn? Nan Gonayiv, nan pas kote mwen responsab la. Sa vle di m responsab yon espas ki vrèman gwo. Li pi long pase sa. Arebò lanmè a, se mwen ki netwaye l, se mwen espri a te chwazi m fè tout bagay sa yo. Lè m plonje, mwen jwenn chaplè sa. Mwen leve avè l, jan w wè l la, jan w wè l la. W ap wè se anba lanmè l soti, sa se ja reflè lanmè a, asid lanmè a ki te kòmanse manje l. Lè m leve avè l, mwen gade l, epi m sòti nan lanmè avè l. Mwen fè demand avè l. Men m potko ka janm konprann anyen. Se lè mwen m ap fè yon ti mache, lè m vin la, m ap fè yon ti mache, lè m al kanpe sou isi, m ap etidye lòt bò. Epi m wè yon estati yo fè lòt bò a. Epi lè m gade ki estati, w ap wè menm imaj sa a. Lavyèj. Manman Lavyèj Altagracia. Se menm nan sa. Sa se menm nan avè sa l ye wi. Men kisa k genyen? Lè m vini, lè m ap etidye byen, m wè yo fè yon estati Altagras la. Se menm jan avèk pa m nan. M poze tèt mwen kesyon, mwen menm sèl. M di o! S on bagay m pa ka konprann. M di, genlè se espri sa, ou konnen fas li sou lanmè a l ye? M di genlè se espri sa k petèt rale m la. Oubyen l gen dwa mande Agwe yon pasaj paske espri an yon koneksyon. E lè m vin konprann, m vin konprann, e menm kou wè yo mete sa, e li gen espri ladan l. Men se pa Lavyèj Altagras li ye. Kèlseswa moun ka pran yon estati fè l sou fòm yon espri, wi, epi l pa met espri a vre ladan l non, l entèpele yon lòt espri, li fè w konprann se Altagracia. Ou konprann? Paske tout sa yon moun genyen, se sou yon non l achte l. Menm telefòn sa la, ou ka chwazi ba l yon non pa w, moun nan gen dwa wè telefòn ki nan men w, epoutan manti. Ou konprann wi? Men sa rete pè, pèsonèl avè w. Bon bagay sa, m panse ke se sa e bobil. Paske tout espri yo se menm espri yo ye. Ou konprann? Se menm espri yo menm, yo gen dwa gen tradisyon pa yo, fason yo fè mistik yo a. Men nou menm, lemond antye konnen mistik pa nou an li trè frajil. Li si tèlman frajil, gen anpil moun ki itilize l pou fè mechanste. Se sa k fè w wè vodou vin pèdi enpòtans. Gen moun, ou pa konprann non, y ap fè bagay mal avè l e tou nòmal pou yo di e moun ki nan vodou yo pa bon. E si tout Ayisyen te ka nan vodou l p ap janm ka konsa vrèman vre. Peyi a t ap rale yon souf si nou pa t vyole tradisyon yo. Nou te ka pi bèl. Nou te ka fleri. Men kisa k genyen? M ap tou voye mesaj la. E wè latè, latè gen anpil bagay ladan l ki ekstraòdinè. Yon bagay ou pa t janm imajine. Mwen menm mwen di sa. Mwen ta renmen ke tout moun konprann sa m ap di yo. E majorite dyaspora ki rekonèt mwen, se menm mistik la ki te fè m jwenn relasyon sa yo depi nan vil Gonayiv. Lè moun nan bloke, l bezwen al nan Joe Biden, li pa kapab, kèlkonk, moun nan gen dwa e l nan prizon, w ap wè moun sa, li te mèt te pase lakay tout bòkò. Depi moun nan, li gen rapò a lòt bò dlo, ou sipoze al lakay Agwetawo. Epi ou menm, ou gen ide pou kite peyi a pou w t al Sendomeng? Mwen te gen ide, m te kite peyi a, m al Sendomeng. Se pa paske se grangou ki te pouse m, se yon bagay m al fè. Non, jamè. Sa vle di ke gen bagay lè w wè y ap pase devan w tankou sitwayen. Yeah, sa vle di ke, yeah, ou konprann se sa m di w la. Men li te nesesè. Paske si w ap fè moun al nan Biden, m panse ke ou te ka fè tèt ou al nan Biden. Non, paske se yon misyon m vin ranpli. E pa ale m pa t ka ale non. M te ka ale. Bon, e si w ale, kòman w ap sove lòt yo? Jwenn yon bon sèvitè, li difisil. Manti mesye? Se pa manti. Li difisil. Ebyen, si ou menm ou kapab ede yo san mètdam epi w kite peyi a, li p ap dakò. Ou gen dwa, m gen dwa vizite. M gen dwa vizite, men m fè demand avèk yo, m vizite. Paske yo p ap janm dakò. Paske plan Agwe se pou l delivre peyi a. M pa la pa aza. Kòman koneksyon ou menm avèk Bwa Kale a, piske m wè e nou prèske gen menm diskou. E Bwa Kale, li son, li vann tèt li kòm yon pwofèt, ou menm kòm yon espirityèl, ou se yon òm mistik. Donk, pa vrèman gen diferans. E koneksyon sa jodi an sou kanal la, li kòmanse e nan lè l kòmanse a, li la pou ki lè, kòman sa ye? Bon, e m kwaze avèk Bwa Kale sou kanal la. Se pa yon moun konn fanmi m, se pa yon moun ki konn fanmi m tou. Men, sa fè m konprann nou gen menm mistik. Paske depi moun nan li pa nan sans ou, ou p ap vle atache avè l. Sa ka rive moun nan ka gen yon ti defo, men ou ka ede l jere sa. Sa k gen plis matirite a, ou ka ede l jere defo a pou zanmi an ka vin plis. Paske sa te gentan ekri deja pou nou te jwenn isi a. Ou konprann sa m di w la? Pou nou te kwaze. Mwen menm mwen di sa, e nou ka, bon, m pa konnen. Men m panse ke e mwen pa mèt tèt mwen. M ka rete konsa epi w ka tande oubyen espri a. Bon, m panse ke espri m ap sèvi a e pa yon espri k fou li ye. Sòti m la, m gen dwa al nan pas mwen. M gen dwa al Gonayiv. Paske m gen wayòm pa m mwen menm. Ok, kesyon pa m, kesyon pa m gen pou ou, etan done ou se yon fòs espirityalis, alò ou kapab di nou ki pwosesis ke ou ka mete an èv pou kapab fè de disip, pou kapab mennen konba ke w ap mennen pou peyi an, e ki mesaj tou ou gen pou sila yo ki gen menm potansyalite ansanm avè w, pou yo pa kite peyi an, pou nou kapab travay men nan men pou nou kapab delivre peyi an anndan mistik lan. Pale nou. Bon, mesaj, bon mwen menm sa, sa ke m te ka di tout vodouyizan, tout lòj, ou konprann, tout lòj, tout bòkò, tout ougan, tout sèvitè, tout dede, tout manbo, tout prèt, ou konprann, tout pèp nèt. Tout prèt, tout pastè. Yes, tout pastè, mòmon, katolik, kèlseswa. Ban m di nou yon bagay byen. Nou konnen apre lamò gen yon jijman? Gen bagay se pandan w viv la pou nou fè yo. Nou konn sa? Gen bagay lòske yo ba ou pou fè ou pa fè l, w ap jije. kèlseswa m konnen n ap tande m la. M pa vin kanpe anfas moun, m pa vin avili moun, m pa vin moutre m pi bon pase moun. Se m vin trase yon egzanp, espri m vin trase yon egzanp e l pral trase yon egzanp pou peyi Dayiti. Pandansetan, m pa bezwen zam afe, nou pa bezwen zam, nou pa bezwen koulin. On senp, nou konn sa m ap di nou an, on senp, on senp bagay, nou konnen depi nou trase l, nou fè l, deblozay ap pete nan peyi a. E pa vre? Enben, nou kòmanse met tèt nou ansanm. Peyi a e peyi pa nou. Se, bon, se nou k Ayiti a, nou menm ki Ayiti. Lè yo pale de Ayiti, se ou, se mwen. Sa vle di espri linyon an sipoze antre nan chak grenn kè vodouyizan. Ou konprann? Sa vle di ke mwen menm m ta vle ke pou tout moun met men nan men pou nou di yon mo pou Ayiti. Ou wè m ap tann tout moun. Tout moun m ap tann yo. N ap fè yon rasanbleman la. Tout moun ap reyini. Machabalè nou vin toute blan. Nou gon gras pou nou mande pou peyi a. Nou gon padon pou nou mande pou peyi a. Depi nou fin fè l, ap gen yon chanjman. Padon, premyeman pou prezidan. Lò, lòske, mwen menm pa vin fè, m di sa deja, pou prezidan, se nou k tiye l. Lè m di se nou an, se, sa vle di se, ou pa bezwen wè m, ou pa bezwen wè entèl, non. Kèlseswa w tiye yon moun yon kote, se tout moun nèt ki koupab. Enben nou menm, si nou vle fè peyi, si nou renmen peyi a, se ladan l nou ye, an nou tout fè yon sèl, nou tout an nou fè yon sèl, an nou vin rasanble, menm jan e bwa ki te soti Lèziwa ki te vin Wanament la, an nou vin rasanble, kèlseswa tip, depi se Ayisyen w ye, kèlseswa pèsonalite w, ran sosyal ou, kèlseswa nivo w, depi w prezans ou la, vle di yon pakèt bagay, chak moun gen 2 nasyon anndan yo, an nou reyini pou nou fè yon gwo rasanbleman, pou nou mande gras pou peyi a, pou nou mande padon. E m si sètènman, depi sa fèt nan tout 10 depatman yo, tout moun vini, m panse depi l fèt, ap gon chanjman. Ap gon chanjman. E depi l pa fèt tou, peyi a ap vin pi di. Paske peche sa a, se li ki rann n ap soufri jounen jodi a. Mèsi bokou. Ayibobo. Wi, mèsi anpil. Yes.